bèl. Epi n ap mache. Fò n tande vwa nou. Voye Jovenel ale nou va mouri o. Voye Jovenel ale nou va mouri o. Si pa voye Jovenel ale n ap mouri o. Voye Jovenel ale nou va mouri o. Voye Jovenel ale nou va mouri o. Voye Jovenel ale nou va mouri o. Si pa voye Jovenel ale n ap mouri o. Voye Jovenel ale o. Si pa voye Jovenel ale n ap mouri o. Voye Jovenel ale n ap Jovenel pa ka sipòte anndan peyi a. Nou mande fòk Jovenel ba nou peyi a. Lari an la, se pou sistèm nou chanje. Premyèman, nou gen pou bout bwa, koupe tèt Jovenel Moïse, paske l se reprezantan sistèm nan. Jodi a, pèp ayisyen, pou m fè yon dezyèm fwa ankò, nou pa dakò avèk sistèm sa a. Dezyèmman, nou mande pou atis yo ki te kondwi Jovenel pou vin prezidan jodi an la, mande nasyon an padon, paske se yo menm ki mete pèp ayisyen kote l ye. Nou la pou nou reyafime pozisyon nou pou n di Jovenel lage pye w. Ou pa ka rete ankò 2 zan 8 mwa, nou pa ka soufri ankò pou koz timoun yo poko ka rantre lekòl, anpil moun mouri, gabegie administratif, 2 zan ou pa ka fè vote yon bidjè, ou pa ka gen yon gouvèneman, desten peyi nou, li nan men nou, lage pye w pou yon gouvèneman de tranzisyon, yon tranzisyon de rupture. Donk pa gen dyalòg jodi a avèk Jovenel, donk gen yon komisyon ki monte, komisyon la ap tou senpleman kreye lè kondisyon pou Jovenel kite pouvwa. Lage pye w, Jojo lage pye w, lage pye w, Jojo lage pye w, lage pye w, Jojo lage pye w, lage pye w, Jojo lage pye w. Paske timoun k ap vin dèyè nou yo, y ap bezwen lekòl, y ap bezwen lopital, y ap bezwen dlo sante pou yo bwè nan geto a. Paske nou nan geto a, nou di, bagay yo di pou nou. N ap di prezidan Jovenel pou l demisyone, pou nou ka jwenn yon chanjman pou peyi Dayiti. N ap di nèg yo pa bliye, yo te di y ap ba nou kota sosyal nan geto a, yo pa ba nou kota sosyal la. Yo voye prezidan Aristide ale, yo kenbe tout bagay yo pou kò yo. Konprann? Tout dwàn yo, tout gwo bagay yo, yo kenbe pou kò yo. Nou menm, nan geto a, nou gen 15 an n ap pase mizè, tout bagay nèg yo nan men yo. Nou di, wè pa wè, fò nèg yo ale pou Ayiti ka gen chanjman. Chanjman! Chanjman! Chanjman pou geto a! Nou pa ka rete! Chanjman pou geto a! Yon revandikasyon ki trè senp. Jis tou, Martelly Jovenel, PHTK. Venezyela te bay peyi Dayiti yon lajan pou devlope l, pou mete lekòl, inivèsite, manje, bwè, sekirite. Martelly, Jovenel, Sofia, Evens Paul, Magalie Habitant, tout nèg sa yo, yo pran lajan yo kraze l. Aprè lè pèp la ap mande yo, yo vle se zam y ap rale sou pèp la. Malgre sa, pèp la ap manifeste pasifikman. Yo pran de mèsenè peyi etranje, yo voye pou tire sou pèp la. Yo ba nou bal nan tèt. Yo ba nou bal tout kote. Malgre nou grangou, n ap manifeste avèk de men nou. Alò, men kounye a yo pran 15 mèsenè yo pou Jovenel jwenn sekirite, pou l ka sekirite lajan. Jodi a nou deyò. Pou demisyon Jovenel. Se pou Jovenel sòti nan palè a. Pou l ale. E pa pou l al peyi etranje non. Pou demisyon l ale. Pou l ale penitansye nasyonal. Atis la se nou, nou se atis la. Paske si atis la sot nan lari, pèp la pa sòti, li pap fè lajan. Men, depi peyi a bloke, ou konnen atis la pap fè kòb. E tou nòmal tou fò atis la avèk nou. E sa k pa la yo tou, yo trayi nou tou. Sa vle di yo pa ayisyen. Ok? Nou menm, nou menm nou la. N ap fè yon revandikasyon trè jis. Pou Jovenel ale. Se pa ale peyi etranje, paske lajan Petro Caribe a, fòk li rete. Fòk lajan Petro Caribe a rete la pou itil pèp la, pou gen lekòl, pou gen inivèsite. E n ap di polis yo tou, fè atansyon, paske se frè nou yo ye, nou pa bezwen nan diskisyon avè yo. Paske lè yo pran 3500 dola y ap peye de mèsenè, sot peyi etranje ameriken, wi, yo ba yo 19 mil goud. Polis nasyonal yo. Yo bay polis nasyonal yo 19 mil goud pou salè lakay yo. Enposib. Nou menm paske nou di sa, si nou pa mache y ap mache sou nou. E si nou pa kanpe y ap kanpe sou nou. Jodi a batay la se yon sèl li ye. Moun ki nan lari a yo di l sal, yo di l kokorat, yo di l vòlè. Nou pran lari yo tou. Paske l sal yo vòlè rad li. Li kokorat paske yo pa fè lekòl ak kòb li. Jodi a se vòlè k ap trete nou vòlè. Se vòlè k ap fè show off devan nou a bèl machin, gwo videyo. Men pèp la atè nan lari a. Nou pèdi 4 milyon dola ameriken, pa gen anyen k fèt. Chak ane, nou pèdi 50 milya. La nan ona, n ap pèdi 2 milya chak mwa. Jodi a nou pa kapab ankò. Yo di se boujwazi. Nou pa t vote boujwazi nou menm. Nou te vote yon lidè ki pou ba nou repons. E n ap tann repons la. N ap ranvèse Jovenel, n ap ranvèse sistèm nan. Nou deyò jodi a, nou deyò chak jou, n ap deyò pou toujou. Toutotan sa pa chanje n ap nan lari a. N ap batay. Si nou pa kanpe, y ap kanpe sou nou. Si nou pa mache, y ap mache sou nou. Nou 27 wòklò nan lari a, ou konnen nou gen 9 an depi n ap pran pozisyon avèk popilasyon. Jodi an la, nou pa vin fè batay divèsyon, se demisyon, pa gen divèsyon. Paske jodi an la, pèp la ap viv nan prekarite sosyal, chak lè atis yo fè kanaval, yo fè mizik, yo di fanatik yo leve men anlè souke ba yo, li toujou fè l. Men jodi a popilasyon di nou akonpanye l pou n voye Jovenel ale, atis pa ka fè divèsyon, se pou akonpanye pèp la paske le jou ke pèp sa ap viv byen nou menm atis n ap gen plis kòb, toutotan pèp la nan mizè nou pap ka fè kòb kòm atis n ap vin pi mal, sa fè jodi a nou met pye nou sou beton nou di fòk Jovenel ale, e w ap wè tout ekip avè l, w ap wè Matyas, w ap wè Atougang, w ap wè tout nèg yo la nèt, nou pale nou di nou met pye nou sou beton an. Jodi a lari a e pou nou l ye, li pa t janm pou lòt moun. Piga moun vin pran woulib ladan l, e pa pwogram k ap fèt, pa vin a cha la, pa vin a mikwo, pa vin chante la. Nou te toujou nan lari a nou menm. Jodi dimanch pa vin fè pwogram, pa vin pran daso. Demisyon san divèsyon. Pèp la gon sèl misyon, Jovenel gen 2 misyon. Jojo ki bay kle a. Jodi a, atis yo di fò misye lase bòt li. Donk sa vle di ke se yon prèv ki montre ke kèlkeswa lè sikonstans, prezidan Jovenel pou kont li. Fòk Jovenel fè 2 diferans. Il y a le citoyen Jovenel Moïse ki gen randevou pou l al reponn a yon seri de akizasyon. Gen Jovenel Moïse ki ranpli pòs de prezidans lan. Mentnan il est revoke par le peuple. Chak kouch ki pran lari an li montre ke kategorikman ke Jovenel pou kont li. E dezyèmman, prezidan tèlman afiche enkapasite li, w ap gade menm pwoblèm gaz sa n gen la. An lye e plas misye ta panche sou li kòm yon pwoblèm transvèsal a la popilasyon, misye prefere ap chanje ti zanmi pòs, voye zanmi la adwat agoch, fè grimas, ou konprann eksetera. Pandansetan vrè pwoblèm peyi an misye pa panche a li menm. Misye fè vil l ap fè komisyon, li sou nenpòt 15, 17 komisyon. Men nan non pa gen komisyon la ankò se demisyon. Lari a lòk, se kle palè a k pou delòk li. E kle palè a li nan men misye. Nou di misye ba nou kle palè nou, retire kò l pou n ka delòk peyi an, pou timoun tounen al lekòl, pou lavi reprann nòmal. Tout sa k ap pase la yo sou konsyans misye. Toutotan l lòk e nan men misye kle a li e l pa vle bay li. L ap rete lòk jiskaske misye bay kle an. Se kle misye sa e kle palè a wi pou delòk peyi an. E kle palè a e nan men misye li ye. Donk pa ka gen tenten konsa. Il faut que finalman. Bon wè jodi an la ankò yon fwa se yon lòt prèv, se yon lòt kouch ki melanje avèk tout lòt kouch yo ki pou pèmèt ke nou di ankò yon fwa qu'il se retire paske misye fayi. Misye trayi la ras, misye bliye kote l sòti, li pran sistèm nan, li ankadre l, li enkane l, li anvlope l otou de li menm. Donk sa vle di ke nou pa ka responsab de defèt misye, de feblès misye, il faut qu'il se déplace aprè, ok, pou nou konstitiye nou, pou ke se yon egzanp klè pa rapò a modifikasyon e chanjman nou gen. Jovenel ale, demen gen lekòl. Depi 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 Jovenel ale, demen gen lekòl.